Bonsoir mes amours, kòman nou ye? La nou gen avèk nou Jenny Queen. M pase vin di nou 29 avril m ap la nan réouverture studio Blondedy Ferdinand. Kidonk, m ap tann tout moun. Medam, pa bliye, nou p ap peye non. Gason pou yon ti kras kòb. Pa rate okazyon sa mes amours. Pa rate l ditou ditou. Medam, on vous attend. Les garçons aussi, venez en foule. Hey guys, se Blondedy Ferdinand. So, pour la première fois, 23 avril, w ap gen mwa, Blondedy Ferdinand, avèk djaz peyi an, New Look. So guys, se yon okazyon pou pa rate. Se pour la première fois. Je suis super, super excitée, hein, pou m pataje menm stage avèk New Look, avèk le grand Arly Larivière. So, m ap envite tout fanatik Blondedy, tout fanatik New Look. Anfen! Pou nou fè sòti sa, ki ap 23 avril. M ap tann nou tout san manke youn. Arly Larivière ap tann nou tout. Se ap yon lòt bagay. Tou nouvo, tou bon. See you guys there. 23 avril, pa rate dat sa. Ap gen bagay. Remember mine, I'll find someone like you. I wish nothing. Manzè Joseph, kouman nou ye, kouman nou ye? Salut, salut, bonsoir, Mireille Chérie Nelson, hello my love. Hello, hello, hello. Pataje live la, rale moun yo, rale moun yo, rale moun yo. Jojo Lafleur. Rale moun yo, rale moun yo, rale moun yo, pan, pan, pan. Rale moun yo, rale moun yo, pandan, pan, pan. Rale moun yo, rale. Lisa Marotière. Kisa chéri a? Yeah. Kisa m te, kisa te sa nou te ankò? Prada. Kòman nou ye? Bonswa, bonswa, bonswa. Se Blondedy Ferdinand, comme vous pouvez remarquer. Hello, babies. Lisa Marotière, jan bèl tifi avèk yon bèl bouda, yon fòm koka. Mande m kote w pral avè l. Jou w ap chache fòm ou pa wè l, li nan men m, tande. Ki Cassandra sa? M pa ka wè Cassandra. M te bay manmi bagay yo pou ki bagay? M pa ka wè ki moun sa. Moun nan m sot sou Instagram, li di l te bay bagay mwen. M vin la, li di l te bay bagay. M pa konn, m pa wè kiyès. Ki Cassandra? Cassandra kouzin mwen? Ok Jojo m ap tann ou. Rale moun yo, rale moun yo, rale moun yo. Mwen gon anons pou m fè. Rale moun yo. Pa bliye 29 avril, studio an ap ouvri. N ap fè yon bèl sware tou de blan. Kote ke n ap gen Darline Desca, n ap gen Vanessa Désiré, n ap gen Alexa, n ap gen Blondedy Ferdinand, n ap gen atis envite ki ap D-Perfect, n ap gen host sware an, host sware an ki ap Tonton Bicha. Ok, se Tonton Bicha ki ap host pou nou. Nou ka gen plis moun toujou, men pou le moman, se sa ke nou genyen. N ap sòti yon lòt flyer sou peu. N ap sòti yon lòt flyer sou peu. Marie Michelle Rodely, my love, pou nou fè w konnen. Medam yo gratis, ti cheri. Se yon sware pou fanm, pou onore fanm, pou ankadre, bay lanmou avèk fanm. Se sa k fè prèske tout moun yo, atis ki ap pèfòme yo, w ap wè ke se fanm ke yo ye. Ok? So, n ap tann tout moun. N ap tann tout medam yo 29 fevriye. Studio an se sou wout Frères, 38 Frères, Impasse Dorcé. Se sa? Ok, 38 wout Frères, Impasse Dorcé. Ok, se yon gwo building woz ki atè sou lari an. Se nan lakou an ke n ap fè li. Medam yo vini byen abiye, vini to impress. Abiye nou fè nou byen bèl pou nou vin enjoy nou pou grande ouverture studio an pou nou vin rejwi moman sa avèk mwen paske m sot nan moman ki te vrèman vrèman difisil avèk studio an kote ke premye studio a m pèdi l aprè anpil efò anpil depans anpil sakrifis anpil enèji anpil moun ki t ap travay nan studio an ki pèdi djòb yo so sa vin fè ke nou vrèman vrèman enterese pou re-ouverture lan fèt pou nou kapab kenbe moun sa yo back pou nou ka ba yo travay yo back. So 29 avril nap tann tout moun ok. Ketia Domon mon amour map rele w cheri pa fache a sè w Ketia ou gen 20 konbyen mil dola kòmand nan menm Pa okipe w cheri ou konnen w paka fache a sè w Ketia Pwodwi w yo ap vini e map jere koze w tout pwodwi w yo prèske fin prepare M tèlman te gen gwo kòmand semèn sa yo la m fon kòmand 40 mil M fè yon lòt kòmand 19 mil, m fè yon lòt kòmand 4 mil bò isit, 3 mil bò lòt bò. M te plen gwo kòmand nan men m. Se sa k fè ke kòmand pa w yo vin te gon ti pwoblèm. Ok? So, Widjy Lion mon amour, hello baby, ok? So, but Ketia ou konn se moun kay ou ye, se fanmi m ou ye, se san m ou ye, pokipe w. M konnen m gen prèske, prèske 20 konbyen mil dola pwodui nan men m pou Ketia Domon, nan Kanada. Nap voye pwodwi w ba ou pokipe w mon amour ok chérie pwodwi w prale jwenn ou so map fè tout moun konnen ke Blonde Light disponib nan disponib nan Dominican Republic I'm so excited guys paske m pat vle ba moun vann Blonde Light pou mwen Sendomeng Rezon pou lakèl m te vle se mwen k pou te vann li paske mache an vyèj, poko janm gon moun vrèman ki vann Blonde Light lòt bò an, ok. Mache Sendomeng nan sanse vyèj pou mwen. So, mwen te vle se mwen k pou te vann Blonde Light lòt bò an, ok. M pa t wè pa ki mwayen paske m pa t gon moun vrèman ki te kapab reprezante m vrèman lòt bò an. Men, M fini pa jwenn moun pa m nan. Nou konnen m vrèman piki quand il s'agit de Blonde Light, m pa ka ba nenpòt moun vann li. Jerry Enfoiré se yon jèn atis, se yon zanmi, se yon konfrè ki reprezante Blonde Light pou mwen nan lakou Sendomeng. E ou menm ki nan lakou Sendomeng, kèlkeswa kote w ye, ou kapab rele l, li ka kontre avè w, ou ka kontre avè l, ou ka al pran l nan men l, oubyen li ka pote l ba ou tou. So, medam lakou Sendomeng yo, mizè nou fini pou tout medam Sendomeng ki toujou ap mande, map mande chak moun k anba live lan la pataje l pou mwen. Pataje l pou mwen, lage l nan yon gwoup, lage l yon kote, lage l sou paj ou, voye l ba yon zanmi pou moun Sendomeng yo kapab konnen ke Blonde Light antre nan lakou lakay yo. Nou pa gen anpil, ok? Nou gen jeu yo ki gen yon krèm kò, yon krèm vizaj, yon savon, 3 pwodui ladan l. Nou bay li sèlman pou 110 dola. Ok Selman 110 dollars So ou kapab rele nimewo sa ki se 849 Widjy Lion ekri pou mwen silteplè Wap mete pou moun sendomeng ki bezwen Blonde Light rele Ok Widjy wap tande Moun sendomeng ki bezwen Blonde Light rele Men nimewo an Widjy 849 828 49 66 Cheri m di l byen? So nimewo a ankò yn fwa Widjy se 849.